Ou pa konn moun sa? M pa konn moun sa, cheri. Ki moun sa? M pa konn moun sa. M pa konn moun sa, cheri. E ou k nan lespri m, bebe. E ou k nan lespri m. Pa gen tan m panse a lòt moun. On ti dam wouj. M ap redi w li ankò. On ti dam wouj, li pa twò, li pa wo, li pa twò kout. Yon ti zokiki. Ah, m pa konn moun sa, cheri. Ou pa konnen l? M pa konnen moun sa. Cheri! Oh, sa w fè m la? Gade koze mesye. Kriz! Mwen, depi w wè m fè sa la, w pa leve la, w ap pran kou kokobe. Eritaj lwa bitasyon. Tèt mwen. Kòman w santi w? Tèt mwen. Hein? Tèt mwen. Tèt ou ap fè w mal? Tèt ou ap fè w mal? Ebyen. Limena, m ap tann ou wi. Ki moun ou gwòs la? Yon ti patnè k rele sim tande. Kot telefòn mwen an? Men kaka. Men kaka. Ki san kado? San kado. Ki san kado? E fè l al pran telefòn nan pou l moutre w foto a. Bon, m al pran telefòn nan pou ou. Men kaka. San kado? Men, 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 men. Men kaka. Montre m san kado sa vit, montre m san kado sa vit. Sa vle di ou rekonèt yon san kado? Wi, m rekonèt yon ti vakabon dèyè a la k nan tout raje dèyè a la k rele san kado. Men kaka. Men kaka. Men ni wi. Sa w gen? Sa w gen? Humm. Ban m wè. Ou san kado gwòs la? Ban m wè, ban m wè san kado w di a. Woy, sa vle di nou tou de gwòs pou yon sèl nèg la? Hee. Ah konsa ti pi, ah konsa l te vagabon la? Ah ben, ou konnen l byen? Èske w konnen l byen? Èske m pa pale w de yon ti vagabon ki rete tout dèyè a la? Li plen fanm li toujou nan ou wè ou wè l nan kòl kòl yon fanm. M pa menm kwè l gen kote pou l rete menm. Pou san kado w al gwòs la? Depase kote, depase kote, depase kote fanm nan! Depase kote fanm nan! Depase kote fanm nan! M pa ka wè w! Depase kote fanm nan! Ti chen! La koze. Ou san kado li inosan. Mwen met pye m deyò. Met pye m deyò. Oh oh, gad nan kisa m tonbe. Ah m pran nan vagabon. Kounya la mesye m ap chache yon bagay lakay mwen m pa ka jwenn. Men kounya m al tonbe nan yon vagabon. L ap plimen m, l ap plimen sè m. Jezi, nan kisa m pran la? M chofe. M chofe. E m al nan relasyon ak ti vagabon an san pwotèj. M pa menm kwè m pa pran tou. M pa pran. Merde! Sa m pral fè la? M ap retire l pou Rachel. M ap retire pou l al mouri, l mouri. M p ap kite l mouri. Mezanmi, sa m pral fè la? Apa se yon vagabon misye te ye epi l di m konsa depi lè l kwaze m nan, wè l pa gen lòt fanm se sèl mwen menm. Oh! Jèn gason ayisyen sa yo. Merde! Gad nan kisa m pran. Mwen met deyò wi. M pa la non. Kote w al la menm? Ou konnen m gen bèf mwen nan raje a, fò m al chanje yo. M wè, m wè, m wè, m wè w rete w ap tris. Pa di m se afè limenna w la ki plenn nan la ki fè m wè w rete w bagay la. Pa di m se pou li. Se ti sè m li ye. Ti sè w li ye? Kòman m pa fè sezi de bagay sa? Mwen menm pit la di m non. Epi li vin pale avè m lòt jou sa lè l te gentan gen nèg li. Li vin pale avè m, li vin esplike m. Hein? Li vin pale ansanm avèk mwen. Men mwen dat dat m ap fè 2 segonn m pa janm ka met yon pitit. Men li tou piti la. Men 2 segonn w ap fè kòman w ka fè bebe pitit? A 2 segonn w ap kòman w ka fè bebe pitit? Men li, li gentan gwòs sou la. Kilè w ap gentan pou fè 2? Ou pa bezwen ap vire pawòl la. 2 segond w ap fè. Ebyen mwen, pitit ou wè m pa ka fè a, se ou wè m poko ka bo la, se bay lwa yo ki koz. Chak ou ansent yo bwè pit la, se yo ki koz. Ou ap wè si m pap kite w avèk lwa. Mwen fè m konnen ke w ka ansent la menm non. Ou ka ansent. M ap di w sa. Kòman? Mwen met pye m deyò tande. Ou pa wont ou kite l gwòs sou la anvan. Gwòs sou anvan. Ou di w pa wont. Kòman m pa wont lan? Pase ou tankou yon gwo joujou dèyè m nan. Oh mwen m tou fè 2 segond wi. M tou fè 2 segond. 2 segond ou sa yo te ka fè moun. Oh mwen m tou rive. M tou rive met pye m deyò. Kòm m gen bèf m al sonje met pye m deyò. Hum ala koze papa. M ap pale de ti gason m zanmi m an ki tande atchè. Jan m damou ti nèg sa epi e sa l fè m? Poko m sezi. Poko janm sezi konsa. Oh. Yo kòmanse cho pou mwen la wi. Sa k te voye m nan zokiki sa la? Se kote m te rete nan sèl madan marye a menm. Te a madan marye a menm, m pa t ap twò cho konsa non papa. Sa m ta fè la? Kounye a fò m al mache kote m jwenn mouche sa. Oh oh! Kounye a la mesye oh, mesye oh! M wè l ap pale nan telefòn detanzantan vre. Men, men ni. Men ni. L ap pale nan telefòn detanzantan men m pa konn si se avèk misye l ap pale wè. Men, men konbyen fwa San Kado ap rele men. On sèl bagay ki ta kraze telefòn nan wi men. Ou konn sa m pral fè? M pral nan telefòn nan. M prale pou m al chèche kote misye ye. Pou m konnen kòman l fè fè derespektan sa. Dènye moun la. Nan pwoblèm, nan pwoblèm. Ki bò m ap jwenn mouche sa la menm? E fò m ta jwenn. Bon, m pa ta wè sou telefòn Rachel la. Chèche. M tann sou m. Oh, nèg dous. Met nèg dous li voye. Mwen m anndan kay la, m pa janm koute telefòn. Pa misye sa. Kòman ou ye? Oh. Sa kòmanse pa t mache, pa t bwè? Mwen te konn jere depi lontan. Epoutan nouvèl m gen pou ou la. Nouvèl, nouvèl. Ou pote yon bon nouvèl pou mwen la. Ou konn telefòn sa? Non, mwen, sa m konnen de telefòn sa, cheri. M pa konn anyen de telefòn, m ba w telefòn ou nan men. Moun ki ekran, ki sou ekran ou pa konnen l tou? Non, bon, yon telefòn ou nan men w, cheri. Ou serye? Ou pa konn moun ki sou ekran an? M pa ba w manti, cheri. Poukisa m ta ba w manti la? Pa gen okenn rezon pou m ba w manti non. Se kote la w la fon ti flann. Wi, se ou m bezwen. Ou pa konn yon demwazèl ki rele Rachel tou? Rachel. M konn tande non Rachel men m pa, e pa moun tèlman abitye avèk m pa bay. M konn tande non Rachel. Ou konnen valè moun ki rele Rachel. Rachel se non ki popilè anpil. Yon ti dam wouj, li pa twò wo, li pa twò kout. Gen plizyè Rachel, gen Rachel black, gen Rachel wouj. Ah, ou gen plizyè mennaj ki rele Rachel? Sa w ap di konsa cheri a? Bon mwen sèl ou mennaj. Mwen sèl ou m gen cheri a. Cheri Rachel se sè m wi, ou konn sa? Ah, ou gen yon Rachel ki sè w? Au fond de mon cœur, je ne peux pas vivre sans toi, bébé. Moi aussi. Avec toi, bébé, je me sens bien. Oh, bébé. M santi m byen chak lè m avè w. Mwen menm cheri m pap baw manti. Wè ti sakrifis Romero te fè pou Juliette la sa pa anyen bébé. Devan sakrifis ke m pral fè pou lanmou nou ka mache. Devan sakrifis m pral fè pou ka souri. Devan sakrifis m pral fè pou bebe nou yo viv byen. M ap bati kay pou ou bebe. M pap mete w tankou ay travay cheri, se mwen k pou travay, madanm mwen pa dwe travay. Ou tande cheri a? Madanm mwen ta pa dwe travay, ou dwe rete anndan lakay la la cheri, pou ap fè tout sa ki bon yo, fè ti manje. E jou santi w pa ka fè manje cheri, se bòn pou fè manje ba w manje. M pa nan mete w pase mizè tande bebe. Paske se fanm m renmen anpil. Madanm mwen pa ka pase mizè cheri. M prè pou m fè sakrifis pou ou. M prè pou m mouri pou ou bebe. Waw. Gade ti je w cheri. Pwomèt mwen w ap rete avè m ni nan bon tan ni nan move tan. M pwomèt ou sa cheri. M pwomèt ou ke m pap viv san w bebe. E m ap di sa a gran vwa. Cheri m pwomèt ou ke m pap janm kite w nan vi m. M pa konnen, m pa konnen moun konsa cheri. Ou serye? M pa konnen moun konsa, ban m di w. M konnen se ou k nan lespri m. Gade foto a byen, admire l. Men ni. Ou pa konn moun sa? M pa konn moun sa cheri, ki moun sa? M pa konnen moun sa. M pa konn moun sa cheri, e ou k nan lespri m bebe. E ou k nan lespri m. On ti dam wouj. M ap redi w li ankò. On ti dam wouj, li pa twò, li pa wo, li pa twò kout. Yon ti zokiki. M pa konn moun sa cheri. Ou pa konnen l? M pa konnen moun sa. Cheri! Oh, sa w fè m la? E pa manzè ban m kalòt men. Sa w fè la? Kounye a vin esplike m èske w pa konn Rachel. Ki radòt sa? Ki radòt w ap fè la? An leve men nan figi men. Esplike m kounye a. Non, je w potko klè. Pase ou di moun pa dwe bat fanm, apre sa m t ap ble figi w la. M t ap rache figi w a kalòt la men. Men w pa konn a kiyès ou. Yo di gason pa dwe leve men sou fi, sa fè m pa ble w a kalòt la. M t ap rache figi w. Kounye a esplike m. E se lwa sa k sove w. M p ap ba w manti, lwa sa k sove w la. Baby, esplike m si w pa konn Rachel. Ki Rachel w ap pale m la? M di w m pa konn radòt Rachel w ap pale a. Ou nan dezyèm? Kòman w dezyèm nan? Tonnè kraze m. Ou wè si w leve men nan figi m la, m ap fout ou sèl kalòt m toujou. Mwen k di w sa. Ou serye? Wi. Bebe m pa ka viv san ou. M pa ka tann. M pa ka tann pou m nan kay. Èske w kwè ke se sèl mwen ke w genyen vre? Cheri mwen menm wè m pap ba w manti cheri se bouch anj m genyen. M pa gen bouch satan. Tout sa w wè m soti nan bouch mwen cheri se laverite. Sa m ap di w la se bagay ki sot nan kè m. Ou fout yon sèl kalòt la m toujou. Èske w pa konn Rachel? M pa konn bagay radòt sou Rachel w ap pale a. Men m ale. Mwen avè w ale. Si w konn yon bagay poze pou w esplike. Èske w pa konn Rachel? M pa konn radòt Rachel la. Bagay radòt Rachel w ap di a la m pa konnen l. Ou pa konnen l? M pa konn radòt Rachel sa. Epi m prese la. Yon bagay m ta pral dèyè la, m pa ka nan kanpe pale anpil avè w. Yo pale w Rachel, yo pale w, madanm mwen pale w anndan ou pa vle tande. Li pale w ou pa vle tande. Lè w ap tande l la, l ap twò ta pou ou. Se timoun ou ye, lè granmoun pale w fò w koute. Mwen menm si w wè m pa jwe mwen, si m pale w ou pa tande, nenpòt sa k rive la m p ap ka fè anyen pou ou. Ou pa byen met espwa m. Pa mwen, pandan m pa jwe ak tout, fò gen prensip wi. Fò lè yo pale w fò w koute wi. Pase timoun yo fò w koute lè yo pale avè w. Sa w gon cho ou bezwen renmen ou bezwen renmen. Sa w gon cho konsa. Pa timoun ou ye. Men Rachel. Ou tande? Rachel, w ap di w pa konnen. Se sè m. Kisa? Rachel se sè w? Wi. Kòman kijan fè sè w la? Kòman kijan fè sè m? Rachel sè w di. Rachel se sè m. Pitit manman m, pitit papa m. Rachel ou gwòs la. Kòm ou pa vle di m, mwen m konnen. E nouvèl sa manke tiye. Se e pa itil mwen an, kòm tou li itil tou. E li itil nan pa sans sa paske li fè m wè ke Rachel gwòs. Rachel ou gwòs la se sè m. Ok? E pou ki moun Rachel te gwòs menm? Oh. W ap fè rizye toujou? M mande w, m mande w pou ki moun li te gwòs. Ou vle yon dezyèm kalòt ankò? Rachel ou gwòs la, Rachel ou ansent lan, se sè m, se sa m di w. E, ou konn poukisa ti po devan w lan, sa w genyen an, m pa fini avèk li? M pa fè w pa genyen l pou lavi jiskaske w rantre anba tè, paske m renmen w. Paske m vle relasyon mwen avè w la kontinye, se sa k fè m pa fè l. Ok? Se paske w te fè byen pou mwen, se paske w te fè yon byen pou mwen, se sa k fè m pa fini avèk li. Epi m tou di w sa. Wi. Ou pa bezwen mande. Pa bezwen paske m vrèman fache ansanm avèk ou. Paske w ap, non, ou pa bezwen, non, ou pa bezwen manyen m. Se paske ou t ap fè rizye, ou pa konn Rachel, malgre m montre w foto l, ou pa konnen l. Men tout mesaj yo la. Ou konn sa, sa e telefòn Rachel. Pa manyen m, woy, pa manyen m. Pa manyen m, pa manyen m, tande. Sa e telefòn Rachel la. E. M swete w pa ekri l ankò, ou pa pale ansanm avèk li. M swete w bloke l sou sou paske pitit ki nan vant li a m pral ba l yon remèd. Jan l pase l pase. Wi cheri, m fin pale. M pa konn sa m pral fè, m pa konn sa m pral fè, m pa konn kisa m pa fè. M pa konn sa m pral fè, m pa konn kisa m pa fè. Oh Jezi. Pitit ki nan vant li a m konn kòman m pral jere sa ok ou pa bezwen enkyete w men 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 pou men wè pou jodi a la ou pa menm bezwen pale sa m pa m pa m pa ou fè m nève paske m pa renmen moun nan aksyon m pa renmen moun banm manti m gentan kenbe w woy lach mwen non m pa m pa Bondye lage m M gentan kenbe w malgre w m kenbe w m montre w foto moun nan m fè tout bagay oh ou pa konnen l ou pa konnen se konsa tou si m ta vin di w mwen ansent pou ou la w ta vin di oh m pa konnen sa m pa konnen bagay konsa m pa sesi m pa sela epi ok pa gen pwoblèm pitit Rachel la m konn kòman m pral jere sa epi ou mèt ale wi ou fin pale cheri m renmen w anpil wi m pa m pa m pa ka viv sanw non baby oh ou pa ka viv san mwen mwen m pa nan lakou jodi a la cheri a m renmen w anpil I love you te quiero je t'aime bébé. M delivre mesye. Mesye gen bon fanm mesye. Gen bon fanm sou tè a mesye. M panse m kaka la mwen m ap pwopoze m la poutan m ap bouri. Ah m delivre mèsi senyè. Mèsi anpil papa. Se gen bon fanm sou tè a toujou. Oh seyè. Pa fè wè fanm sa m pral bay love wi. Map ba manzè anpil love. Kèt m pase menm bon m al fè yon benyen la depi yè m pa manje. Bay sa m manje menm benyen m pa benyen rad sou mwen menn. Kèt m dòmi konsa menn. Ah fò m ba manzè love mwen si se. Kèt menn sa m fè la? Apa m bay misye nouvèl Rachel la m pa bay nouvèl pa m nan. Bon m pa wè règ mwen tou. Hee. Antouka. Kòm m pa wè règ mwen m poko konnen, m poko fin konfime si ansent. Si m ansent m ansent. M pa yo pa bay egare a, yo salopri a tout jounen pale anpil nan tèt mwen. Li bèl anpil li poko janm ka gwòs. Bon l pa ka gwòs. Se sa m ap fè wi. Si ansent m ansent. Mwen a misye n ap toujou pran ti plezi nou, dayè se li k ka ban m sèvis. M ap bay misye okipe l. Li sispann pale e pitit la pou l okipe, pou l peye lekòl pou l fè tout bagay, pou l achte rad, pou l achte soulye, pou l achte sandal, pou l okipe. Sa fè l ap pale anpil nan tèt mwen. Jan la sispann pale. Lè m bezwen pati pati, m ap ba li pou l ret lakay la avè l. Sa m ap fè pou li? Se sa m ap fè. E man Sann Kado, sa l gen l chita l tris konsa? Ok, man Sann Ka. Avanse chèz ou a mwen pou chèz mwen m chita. M bezwen pale avè w. Hein? Ak kwa sa w, sè a? M wè w rete w chita, w ap kalkile kilè pou w achte leyèt. Hein? E kòman ou poko rele, ou poko rele mouche a pou w pale l, pou w di w gwòs? M te di l sa wi sista, m te gentan di l sa, m t al kote m di sa, nèg sa voye m ale l bliye atrap mwen, li di pitit la va vole, oh m al chache bann nèg mwen. Eyy! Koze a k anpil konsa. Mwen de pale w, lè manman w pale w, ou pa vle koute. Kounye a la, e mwen k manman w, m pa manman w, m se sè w men se mwen ki jòl manman w, m pale w, m te pale w. Kounye a kòman w santi w la kout konsèy m te ba ou yo? Humm? Kòman w santi w kounye a? Nan moman sa la kòman w santi w silvouplè? Hein? Ou pa panse avèk tout sa m te konn ap di w yo kounye a? E pa lè w pa. An voye w anlè! Santi yon ti bagay ki t ap pase epi hein? Li voye w anlè li pa atrap ou. Li manke w. Li pa ba w kèk souflèt tou. Non, li pa te vle m souflèt. Li manke gason. E kounye a aprè li, konbyen nèg ou te gen ankò? Sèl li m te gen. Sèl li ou te gen? E l voye w chache lòt nèg? Lèti? Ou pa gade m nan je kounye a? Sèl li m te gen. Ou pa gen lòt moun ankò? Ou pa konn nèg sa. M pa rekonèt li, men mwen m konn wè l nan zòn nan. M pa alèz avè l pou di m konn ap pale ansanm avè l, li pa zanmi m li ye. Men m konnen, m konn ki jan de moun misye ye. Hum! Kounye a w nan boul grès. Hum! Ebyen, kòm ou ansent, yon remèd wi m pot pou ou la pou gaz. Epi, menm mwen menm m bwè l tou wi. E li bon pou gaz tout van ou wè m ap fè anndan kay depi lòt jou. Se remèd sa m bwè, li vrèman bon pou gaz. Tande? Epi, e kòm ou ansent tou, li ka pwoteje bebe nan vant ou tou. E pou gaz tou, pou enpeche pit la gen gaz lè l fèt. Ou menm tou. Pou gaz ke ou konnen dèfwa nou soufri grangou la, ou konprann? E, bwè non, bon gòje. Oh. On bagay bon pou w rete w ap admire l, poukisa w ap admire l fè tout rizib sa yo? Ki zen sa? Bon bagay pou w vin fè rizib.